Medam, mesye, byenvini sou chanèl Kanal Dyaspora TV an. Jodi an, nou pral pale w de yon nouvo sijè ki se vetivè. Vetivè ki se yon plant endistriyèl. Yon plant ke yo itilize nan izin yo pou yo kapab transfòme rasin li, pou yo kapab jwenn lwil lan ki pral pèmèt yo fè anpil pwodui. Pami yo, nou genyen pafen. Donk, nan sektè pafimri an, yo itilize lwil vetivè lan anpil anpil. Se rasin vetivè lan ki bay lwil lan. Ayiti se peyi ki se pi gwo ekspòtatè de lwil de vetivè. Ayiti pou kont pa l nan mond lan, li okipe 40 pousan nan mache mondyal la. Enben kite m di w, nan peyi nou an Ayiti, nou genyen depatman Sid lan ki se youn nan zòn ki pwodui plis vetivè. Nou genyen de gwo konpayi tankou Fragère, kote ke defen agwonòm Léger t ap dirije. Jounen jodi a, se pitit li k ap dirije konpayi sa a. Fò m di nou, izin sa a, li pwodui anpil lwil vetivè e ke yo ekspòte li nan peyi etranje pou yo kapab itilize l sitou nan sektè pafimri an. Jodi an, nou te vle raple nou sa ke Ayiti li ekspòte anpil pwodui, men se pa an grann kantite. Vetivè lan li okipe premye plas lan, li pèmèt ke nan ekonomi Ayiti la a, genyen anviwon 35 milyon dola ameriken ki rantre selon dènye estatistik nan lane 2020 yo. N ap di w ke Vetivè lan, li se yon plant ke yo itilize osi pou pwoteje tè nan peyi a lè y ap fè konsèvasyon sòl. Li gen anpil lòt itilite toujou, men espesyalman sa ki bay plis lajan an se lwil lan. Rete swiv nou pou yon lòt videyo kote ke n ap pote pou ou yon lòt ti moso konesans. Abòne, pataje, epi envite yon lòt zanmi gade videyo sa pou yon konesans anplis. Mèsi, a byento!